eleman sa a ki Kanada, misye yon gwo abitan misye ye. Bon m pale abitan. Abitan, bon m pale avè w. Abitan, m pa plomen non paske se yon abitan w ye, w konprann? Se yon abitan. Abitan m ap pale, ou konn avè w menm m ap pale, se nan Kanada. Abitan. De djòl Loulouz. Èske si te genyen lajistis nan peyi sa, Garcia Delva se pou yon evade l t ap ye pou l te sòlda Kris la menm jan yon seri de nèg evade nan prizon an jounen jodi a zam dèyè sou do yo kòm sòlda Kris la? Èske t ap janm gen yon nèg tankou Garcia Delva ki ta pou ap di John Colem Morvan abitan? Èske t ap janm gen yon bagay konsa? E nou konnen an Ayiti, yon abitan se yon gwo bagay, yon abitan se yon kiltivatè, yon abitan se moun sa yo ki pa tèlman gen konesans, epi anpil vòlè itilize yo pou yo senatè, pou yo depite. E se yon abitan se moun yo ki toujou respekte tèt yo. Yon abitan se moun yo ki toujou a manchèt yo, avèk pèl yo, y ap fè netwayaj, y ap fè manje. E se moun yo tou ki gen santiman, se moun yo ki respekte tèt yo, yon abitan nan peyi. Kounye a pou yon nèg pran sa pou l rele moun abitan, wi. Ou ka pran abitan pou move bagay, jisteman, ou itilize yo, vòlè, dwòg, kidnapè, ou itilize yo, fè yo depite, fè yo senatè, epi yo pran yo kòm moun egare, kòm moun ki sòt. Se konsa nou kalifye malerezman abitan nan peyi Dayiti. Men ni, yon nèg, 7 rapò, medam, mesye, de la DCPJ. 1. Garcia Delva alias Grapyay Delma. Men ni, 7 rapò de la DCPJ. M di 7. Plis ke 7 rapò. 1. Premye rapò. Dezyèm rapò de la DCPJ. Ki mande lajistis mare l. Men ni. Men rapò yo, medam, mesye. Men yo. Nou panse se blag m ap fè. Men yo, men tout nan men nèt. Kote yo mande arete Garcia Delva. Jij k ap trete dosye a di yo fè nèg Garcia Delva yo pou dosye sa pa fini, yo fè ti makak kidnape jij la. Lè nou konnen kidnap ti makak se te sòlda Anèl, se te pitit gason Anèl. Yo fè ti makak kidnape jij la. E ti makak di jij la ke si dosye sa li te trete l, li ta arete Garcia Delva, li p ap ba l manti e fiziye l t ap fiziye l jounen jodi a. Jij la, tout moun konn jij sa, jij sa se frè ansyen sekretè palè nasyonal la. Se pa ti dosye piti, 7 rapò sa. E paske dwòg dilè yo anpil nan peyi a, yo met pye sou lajistis ki fè ke ou wè Garcia Delva ka pale sou moun toujou. Garcia Delva, alias Grapyay Delma, sof Ayiti pou ta alèz. M pi nou vin Kanada. E mwen k bò defi sa. Pou kan John Colem Morvan, granmoun, li mouri, l antre anba tè, ou p ap janm pile Kanada. Se John Colem Morvan ki di w sa. Peyi sa fini pou ou. Eleman sa ki Kanada, misye yon gwo abitan misye ye. Bon m pale abitan. Abitan, bon m pale avè w. Abitan, m pa plomen non paske se yon abitan w ye, w konprann? Se yon abitan. Abitan m ap pale, ou konn avè w menm m ap pale, se nan Kanada. Abitan. Gon lè m wè misye nan yon videyo k ap bwè yon chanpay cho a midi. Moun pa bwè chanpay a midi. Nenpòt moun ki gen videyo a misye te tou de blan. Pran tiktok sa, mete l a misye pou misye wè jan misye abitan, dekore. Wè, gon eleman, misye se yon nèg ki toujou pale de mwen wi. Mèsi anpil cheri. Dènye fwa anvan manman m mouri a, misye te di konsa m dwe yon nèg. Ok. Bon, misye di m dwe yon nèg 20 mil dola. Bon, si se yon nèg m dwe, m pa dwe. Sa, misye toujou pale de mwen, men misye toujou ap bay manti. Misye bay anpil manti sou mwen. Nèg sa a, men. Yeah. Misye li menm, misye menm se yon bon ransè wi men. Misye vomi. Misye vomi, misye manje vomi an. Misye vomi deja, l manje l. Epi chita pakèt egare, menm jan a misye, ap tande l, ap gade l, k ap bay lemond manti, ap fè tenten, ou konprann, ti motherfucker. Misye lè misye pale, misye fè tout vi l depi 2019, misye toujou ap pale de mwen, bay manti sou mwen, ou konprann. Misye ap di bagay. Bon, misye te mande m sa m te fè tou wi. Misye te mande moun mache Desalin sa m fè. Mache pou vini pou wè sa m fè. Motherfucker. Vin a kamera. Vin a kamera pou wè sa m fè. Motherfucker. Motherfucker Montréal la. Ti motherfucker. Vin mache w ap wè sa m fè. Ti motherfucker. Epi w ap aprann mwen vòlè tou. Misye ap mande m konn pou m gen pwòp machin. Oh, moun yo pa m pa bezwen gen pwòp non papa. Vin wè sa m fè menn. Ti motherfucker. Bon, m pa pran ti bagay sa, bon m ale a moun, bon pran plezi m a moun yo. Ti motherfucker, ou konprann? Ti jalou. Ti gratè. On nèg k ap, eleman sa ki Kanada, m se yon bon abitan misye ye. Bon m pale abitan. Abitan, bon m pale avè w. Abitan, m p ap lonmen non paske se yon abitan w ye, ou konprann? Se yon abitan. Abitan m ap pale, ou konn avè w menm m ap pale, se nan Kanada. Abitan. Gon lè m wè misye nan yon videyo k ap bwè yon chanpay cho a midi. Moun pa bwè chanpay a midi. Nenpòt moun ki gen videyo a misye te tou de blan. Pran TikTok sa, mete l a misye pou misye wè jan lè misye abitan, dekore. Misye desann, yon bon, nan yon bagay, m pa konnen, yon bon plas. M sonje m te wè bagay sa yon lè. Tou de blan, manch long. Epi, ou pa ka mete yon mayo blan si w ap vin Ayiti nan summer. Moun pa met manch long, fòk ou pa menm konn abiye. Si w ap vin Ayiti, ou pa ka vin Ayiti yon mayo, ou pa ka vin tou de blan a midi. Moun pa abiye tou de blan a midi. Café du soir yo di misye te ye. Café du soir yo di l te ye. Kòman w sa kote misye? Pou w nèg, w ap bwè chanpay cho a midi. Ou pa bwè chanpay a midi. Nèg ki vomi, li bwè vomi deja. Paske depi w mande padon, e vomi w bwè. Misye vomi l bwè. Motherfucker. Vin a kamera. Vin a kamera, w wè sa m fè. Motherfucker. Motherfucker Montréal la. Ti motherfucker. Vin mache w ap wè sa m fè. Ti motherfucker. Epi w ap aprann mwen vòlè tou. Misye ap.